Teddy hashtag fè tatou fanm nan sou li, pandan fanm nan pa renmen l. Teddy hashtag jwenn yon fanm ke l bay tout li menm, pandan fanm nan li menm pa renmen misye vrèman. Se jis sanblan l ap fè. Teddy arive fè menm tatou fanm nan sou li, yon fason pou l moutre l nan ki nivo li renmen l. Lè zanmi yo ap fè moral li pou yo di l sa l fè a pa bon, misye pa t okipe yo. Se fanm nan ki nan lespri l. E fòk misye fè tout sa k depann de li pou l rann lavi fanm nan bèl. Pandan fi an li menm se sou kou li ye. Tout tatou misye fè sou li, li di l pa satisfè. Jouk misye arive pentire tout kò l nèt, yon fason pou l fè fanm nan plezi. E Teddy li menm tou te mande fanm nan pou l fè tatou l sou li, pou l ka montre l èske l renmen l pou tout bon. Ebyen, lè fi an rive, fi an vire do l li kite misye l ale. Misye sezi, li pa t atann ak yon bagay konsa. Kounye a, se nan kache li ye pou zanmi l yo pa wè l, pou yo pa trip sou li.